everyone who's listening to this song, as you listen to this song right now, take the time, take a moment, take a look at yourself. Are you ready? Are you ready? That's the question today. Are you ready? While you listening to the song, are you really ready? Are you ready? Because it says in Luke 12, verse 40, Are you ready? You also must be ready, because the Son of Man will come at an hour when you do not expect. Prepare the way. Take a look and see deep. Prepare the way. Go deep, deep down. Take a look. Prepare the way. Yes. Take the moment. Are we ready? We're too busy with this life. We don't take the time to look. We don't take the time to sanctify ourselves. We're too busy. We don't take the time to change our life the way He wants it. Are we ready? Èske w pare? Èske w pare? Se kesyon sa m gen pou ou jodi sa. Ou gon kè plen de jalouzi. Full of jealousy. Full of pride. Are you ready? Ou pale jan w vle, ou pale sou moun jan w vle. Èske w pare? That's the question. Si l vin jodi, èske w wè ou menm k ap pral ansanm avè l? Egzamine lavi w nan moman sa. Èske w pare vrèman? Gade pou w wè si Jezi tounen jodi sa nan moman sa. Wout pou syèl la. Yes, ou ale legliz. Yes, ou travay legliz. Syèl la. Yes, ou fè everything else for the church and everything else. Are we ready? Yes. Are we ready? Are you ready? We don't want to forgive for nothing. We're full of pride. Ready? We're full of arrogance. Prepare ye the way. If it comes tonight, today, this morning, at any time, are you ready? Men èske vrèman ou sou bon direksyon? Nou ranpli, se vre, nan legliz. Èske lavi w chanje vrèman? Nou pa vle padone len lòt. Alelouya! Mezanmi, èske nou pare? Èske nou pare? Èske nou pare wout pou syèl la? Bonswa, bonswa, bonjou. Avèk ou menm k ap gade videyo sa, ou menm ki sou Facebook, ou menm ki sou YouTube, ki wè k ap gade videyo sa sou Facebook oubyen sou YouTube, mwen salye w. Mwen salye w nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Nan non Jezi Kris ki te pran lakwa, ki te mouri. E non sèlman l te mouri, men l te resisite. Kounye a l chita adwat Jewova, adwat Yawe, l ap entèsede pou mwen avèk ou menm. L ap entèsede pou lemonn. Se nan non pwisan sa mwen salye w. Kòman ou ye? M swete ke tout bagay anfòm pou ou menm. Nou sot tande chante mwen sot pase la ki rele Èske ou pare? Zanmi m, èske w pare? Ou konnen pandan ke mwen sot lakay mwen nan kèk minit la, epi pandan m rive deyò an, men depi yè, mwen wè gon mesaj k ap moute sou telefòn mwen. Mesaj ki te moute, yo t ap di nou konsa ke, a, prepare, prepare, snow pral vini. Yo gentan predikte gon snow ki pral tonbe jodi a, lanèj pral tonbe. Epi vrèman vre, talè a m fin met rad sou mwen, prepare m, epi mwen soti deyò an, epi lè m gade, mwen wè sèl atè a. Epi lè m wè sèl atè a, m di waw, gade moun yo prepare vre pou snow a wi. Epi menm kote a zanmi m, mwen wè snow a, I mean, sèl la atè a. Epi tan chanje, ou kapab wè, ou konprann, tankou l pral fè lapli. Epi menm kote m wè sèl la atè a, epi m tande Lespri Bondye di m, Loudmi, fè videyo sa. Menm jan ke lè gon yon evènman ki pral pase, nou menm lèzòm, nou konn tout sa pou nou fè. Nou konn tout sa pou nou fè pou nou prepare nou. M kapab pran egzanp sou snow sa zanmi m. Sou nèj sa ke yo gentan predikte k pral tonbe jodi an. Ou wè tout moun gentan prepare yo. Sa ki mete kot deyò, yo gentan mete sèl nan lari a. Yo gentan, ou konprann, achte bòt. Tout bagay ou panse ke ki bon pou snow, k kapab pwoteje w kont snow sa ki pral vini an. W ap wè moun gouvènman yo gentan gade travay lari a, mete sèl atè a. Sa k gentan achte pèl, tout preparasyon pou snow an. M ta renmen poze w kesyon sa, ou menm k ap gade videyo a. Èske w prepare pou retou de Kris? Nou konn tout sa pou nou fè lè gen yon bagay ki pral vini. Nou konn tout sa pou nou fè. Men èske w konn kisa pou fè anvan Jezi retounen? Paske l ap retounen, zanmi m. Kwè l ou pa, Jezi ap retounen. Gen moun ki pran l pou yon jwèt. Gen moun ki pran l pou yon blag. E gen menm moun ki di, mezanmi, depi lè m timoun mwen tande ap pale de nonm sa, èske l ap tounen vre? Wi zanmi m, l ap tounen. Jezi ap tounen tout bon, se pa yon fab. Jezi ap tounen. E rezon ki fè ke ou wè l poko retounen, se paske l ap bay mwen menm avè w yon chans, yon opòtinite pou nou ranje zafè nou, pou nou prepare nou. Menm jan ou wè gen yon nèj ki pral tonbe, ou chache tout bagay. Gade Ameriken gentan konnen sa pou yo fè. Pou nèj sa ki pral tonbe, yo chache mete, gade fè preparasyon pou nèj la pa bloke yo. Men èske nou menm kretyen ki di n ap sèvi Bondye, èske nou prepare tout bon? Ou menm ki di w ap sèvi Bondye, kesyon sa se pou ou menm, èske w prepare tout bon? Èske w santi zafè w ranje vre? Èske w santi, my God, si Jezi ta vini demen aprè midi an, si w ta mouri demen, èske m prale dwat nan syèl? Ban m pale avèk nou. Bondye mete sa sou kè m. Pou m pale avèk nou, pou m fè nou sonje ke wi vrèman l ap retounen. Menm jan w wè gon evènman, kèlkeswa evènman ki pral pase, nou toujou chache preparasyon, mete la, se menm jan tou lè yon moun ap fè manje, li chache tout engredyan yo, l mete pou manje a kapab soti byen. Gade nèj la k pral tonbe la, m soti deyò, m wè sèl atè a. Tout preparasyon gentan fèt. Èske nou prepare pou retou de Kris? Sè m, frè m, ou menm ki konn ale legliz chak dimanch, petèt avèk kowona sa ou pa al legliz men w ap pran sèvis online, are you ready for the return of Christ? Are you ready? Are you ready? E ou menm tou ki poko asepte Jezi, m kapab di w sa sensèman ou poko prè. Jezi se chemen ki mennen nan syèl. Mari pa ka mennen w nan syèl. Ayayay. M konnen se yon verite tout moun pa vle tande, men se yon verite absoli. Mari se yon fo dye. Mezanmi, Mari mouri konbyen ane de sla, li te manman Jezi, li pa ka mennen w nan syèl. Sèl chemen ki mennen nan syèl se Jezikri. Se li k pòt la pou mennen w nan syèl. Ou menm ki poko asepte Jezi, zanmi m, lanfè p ap dous. My God! Lanfè p ap dous. Bondye pa t kreye w pou w ale nan lanfè. Kisa w ap tann? Jèn fi, jèn gason, manmi, papi. Nou menm k ap gade videyo sa, kisa n ap tann? E ou menm tou ki anndan legliz swadizan kretyen, èske w prè tout bon? Èske w pa sou blòf? Èske w fè lapè avèk sè frè ou te fè kont avè l lan? Peche w ap fè an sekrè ke pastè w pa wè a, èske w repanti de li menm? Are you ready for real? Èske w prè tout bon? Yè, pandan ke mwen t ap tande etid biblik pastè m t ap fè epi gon pawòl li te di, kote li di konsa ke Bondye moutre l gon bagay ki pral pase an 2021. Epi se konsa li t ap ansenye nou, li t ap ankouraje nou pou nou prepare nou. E gon bagay li di ki vrèman enpòtan, lè li di konsa ke ane a pral chanje. Anpil fwa, tout moun, oh, ane a pral chanje, a pitit, ane chanje, ane a pral bon pou mwen. Li t ap di sa, e vrèman vre w ap wè se sa nou fè. Ane a chanje, pitit m chanje tou. Non, se ou menm wi k pou chanje tèt ou, se ou menm wi k pou chanje lavi w. Ane a chanje pa vle di ke w chanje pou sa non, se ou k pou pran desizyon an wi. Se ou menm wi ki pou pran desizyon an. Se ou menm ki pou prepare w. Se pa ane an non ki pral fè w chanje. E labib di li klè zanmi m, kèlkeswa sa nou wè k ap pase yo, chak ane bagay yo ap vin pi mal wi. Bagay yo ap vin pi mal. Lemond ap vin gade pi di. Gade bagay yo ap vin pi chè. Lavi ap vin pi chè. Moun ki mechan ap vin pi mechan. Ah! Labib pap bay manti zanmi m. Sa w ap tande yo, se pa pi bon y ap vin pi bon vre. Ou konn pou ki moun y ap bon? Pou moun ki fè, ki mete konfyans yo nan Bondye. Pou moun ki gen Jezi nan lavi yo. Se pou moun sa yo wi l ap vin pi bon. Se moun ki chwazi pou yo avanse pi prè Bondye, pi prè de Jezi wi l ap vin pi bon. Mwen ankouraje w maten an. Ou menm ki sè m an Kris, frè m an Kris. Ou te asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou depi byen lontan sa ou batize. But bagay yo pa fin mache. There is something in your life. You know, gon bagay k ap travèse w. You know, ou twouve w nan yon sitiyasyon. M ankouraje w frè m. M ankouraje w sè m an Kris. Ou wè bagay w ap travèse an, li pa pi enpòtan ke sali w. Bagay w ap travèse an, li pa pi enpòtan ke sali w. Wè w mouri, sa w twouve w ladan l lan, bagay ou wè w pa ka kite an, ou mouri, guess what? It's done. Se fini. Se fini. Ou nan lè w mouri se jijman w pral tann. Bagay ou wè k ap travèse w lan, li pa pi enpòtan ke nanm ou. Ou gon lanfè a evite e ou gon syèl a ganye. So m ankouraje w frè m, sè m. M konnen l pa fasil, sa k ap travèse w la. Bagay ki mete dlo nan zye w lan. Bagay ou wè ki, gade, you know, ki retire w lwen prezans Bondye an. Li pa pi enpòtan ke sali w. Alelouya. Li pa pi enpòtan ke li menm. M ankouraje w, reprann plas ou. Repanti. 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 Kite l, abandone l. Bondye kapab ede w fè sa. Se poutèt sa l te, Bondye ban nou Sentespri ki pou ede nou. Men ou menm tou fòk ou pran yon desizyon pou di, gade, wi, nan yon bagay ki mal. Nan yon bagay m konnen, konsyans mwen repwoche m, Sentespri nan mwen an repwoche m. Ke sa m ap fè a, l pa fè Bondye plezi. Li pa bon. M ankouraje w maten an, kite l. Kite l tande. E pou ou l ap bon, zanmi m. Se pou ou l ap bon. Se pou ou l ap bon. E ou menm tou, ki poko gen Jezi nan lavi w, kisa w ap tann? Kisa w ap tann? Nou toujou pran pretèks nou di, a, lè m poko rive. Lè m poko rive. Men non! Pa bliye, demen pa pou ou. Sa k pou di w ap wè demen? Sa k pou di w pandan ke w ap dòmi aswè a, ou pa leve demen maten? Sa k pou di w ke w ap leve demen maten? Kisa ki di w sa? Kisa ki garanti w sa? Jodi a se jou menm pa w li ye. Jodi a se jou delivrans, se jou gade sali w menm li ye. Ouvè kè w. Jezi ap frape nan kè w. Ou wè li voye m pale avè w. Se pa pou san rezon w ap gade videyo sa. Jan mwen di w lan, m soti deyò a pandan ke ou wè m nan wout la m prale travay. Epi, mwen wè sèl yo atè a. Epi se konsa, Sentespri ap raple m. L ap di m, Loudmi, fè ti videyo sa pou pèp mwen an. Fè ti videyo sa pou lemond antye. Fè ti videyo sa, mete li sou social media yo, mete l sou Facebook, mete li sou YouTube. Èske nou prè? Menm jan ke ou wè lè w pral nan yon fèt, ou chache mete bèl rad, bèl rad pre, ou chache mete w fre. Gade tout evènman ki pral pase, moun nan pral marye, li mete rad maryaj li la. Li mete, gade li, li ranje kay li. Ou wè tout, ou wè kijan nou entèlijan? An nou chache prepare nou de jou an jou. De jou an jou, chache prepare w. De jou an jou, chache prepare w. Jezi ap tounen tout bon timoun. E pa bliye zanmi m, gen de tip retour de Jésus. Premye tip retour de Jésus an, lè yon moun mouri, my God, se premye tip retour de Jésus. Lè w mouri, se fini. Lè w mouri apre lanmò, se jijman w pral jwenn. Kounye a nou tande yon fo levanjil deyò a. Nou tande yon fo ansèyman deyò a ki di w konsa ke lè w mouri yo pral mete w nan pigatwa, whatever sa l te ye an. Yo pral fè yon mès pou ou, pou Abraram ka retwouve, ka resevwa w nan syèl. Manti! Manti! Lè w mouri se fini. Pandan w vivan, se pandan w vivan pou ranje koze w. Sa se premye tip de retour de Jésus an. Sa se premye tip lan. Lè w mouri, Jezi vini pèsonèlman pou ou menm. Yes. Jezi vini pèsonèlman pou ou menm. E ou pa konn kilè w ap mouri. Ah! Si w te konn kilè w ap mouri, m garanti w, si nou, menm lèzòm, te konn kilè n ap mouri, pa gen moun ki t ap pèdi. Tout moun t ap pral nan syèl dwat. Paske, nou entèlijan, hein? Ou entèlijan. Ou t ap konnen ke, you know what, m ap mouri apre yon 5 an, m gentan konnen ki dat, ki jou, ki ane. Gade, m ap ranje zafè m nan dènye ane an. Nou t ap ranje zafè nou. Pa gen moun ki t ap pèdi vre non. Tout moun t ap sove. Men kòm ou pa konnen ki lè, ou pa konn ki jou w ap mouri zanmi m. Prepare w tande. Prepare w. Pa bliye. Sa se premye tip retour de Jésus. E dezyèm tip retour de Jésus, jan labib di li, l ap vini tout bon vre, kote ke la va rete anlè la tout zye, tout moun va wè l, ke Jezi retounen. L ap sou cheval lan avèk epe nan men l, l ap retounen tout bon. Pou l vin chache pitit Bondye yo, pou l vin chache moun ki te fè volonte Bondye. Menm jan ke nou prepare nou, de, you know, lè nou pral gon aktivite, lè nou pral fè yon bagay, nou pral fè yon aktivite kèlkonk, nou prepare, nou chache met tout bagay la, jiske pou bagay la ka byen pase, jiske pou bagay la ka byen reyalize. Ebyen, Bondye voye m di w nan videyo sa, Sentespri voye m di w, Lespri de Dye pale nan kè m pandan ke m pral nan travay la, li di m, raple pèp la pou mwen ankò, sa ki anndan legliz la, legliz yo, nou menm swadizan kretyen, m ap pale avèk pitit Bondye yo ki nan kounya, ou menm ki te asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, èske w prè tout bon? Sa se kesyon pou w poze tèt ou. E lè w fin jwenn repons lan, Lè w fin jwenn repons lan, poze tèt ou kesyon sa, lè w fin jwenn repons lan, lè w fin jwenn repons lan, si repons lan se wi, kenbe fèm, kenbe fèm, m ankouraje w, kenbe fèm. E si repons lan se non, gade, fè tout sa w te ka fè, fè tout sa w te ka fè, fè tout sa w te ka fè pou ranje koze w. Kouri! Pou ranje koze w. E ou menm tou ki poko asepte Jezi, zanmi m, han, lavi a pap vin pi dous non, jan ou wè li ye an. Yè nan etid, pastè m t ap di sa vrèman vre, e sa l di an se verite, Labib di l. Bagay yo pap vin pi dous vre. Pa panse ke 2021 an, it's gonna get better. No! L ap vin pi mal. Lè sali an rive. Wi. Lè sali an rive. Lè sali pa w rive. Lè a rive pou pran yon desizyon. Bondye ap ret tann ou de bra louvri. De bra l gran laj. Vin jwenn mwen. M prè pou m ba w lavi etènèl. M prè pou m, gade, non sèlman pou m ba w lavi etènèl, pou nanm ou sove, men m prè tou, pandan ke w sou tè sa, pandan ke, you know, tout pwoblèm sa yo ap fèt nan lavi an, mwen prè pou m moutre w kijan pou kanpe fas avèk yo. E ou wè sa k pral rive la yo, zanmi m? Jan pastè m t ap fè etid lan yè, e Labib di l vrèman vre. Ou wè jou sa yo k pral rive la? 2021 ou wè ki pral antre. E, you know, ane k ap vini, k ap vini pou jiskaske Jezi Kris vini vre. Se sèl moun ki gen Bondye tout bon ki pral kanpe, ki pral ka kanpe pou fè fas avèk pwoblèm sa yo, avèk difikilte sa yo, avèk touman, tribilasyon, pèsekisyon sa yo. Ah, ki pral vini an wi. Se sèl Bondye, se sèl moun k ap sove, k ap sèvi Bondye wi, zanmi m. Bagay serye m ap di w la wi. Bagay serye m ap di w la. Bon, mezanmi, se ti mesaj sa m te pote pou nou. Mwen priye ke w pran l a kè. Mwen priye w pa jis tande l ou pase. Sa ti piti sa ap di la? Pa bliye, ou wè si w tande mesaj sa, ou pa fè yon vòl de fas. Gon yon jou k ap vini, m pa ta swete se sa k rive w zanmi m. Ou pa pral parèt devan Bondye pou di Bondye, ah! Ah monchè, m pa t konnen papa, m pa t konnen, yo pa t pale m de retou de ou menm. Jezi pral pase videyo sa ba ou menm. Li pral di w, eh, talè, talè, talè. Ti pitit sa, eh, ti pitit Loutmichal sa, ou t ap gade videyo l sou Facebook avèk sou YouTube la. E mwen ki te voye l pale w. E mwen ki te voye l pale w. Ou p ap ka bay Bondye manti, tande. E se sa l di nan Labib tou, wi. Li di ke wè, anvan Jezi vini, chak grenn moun, chak grenn nanm sou latè ap tande levanjil. E se pa pou san rezon ke ou wè Jezi poko retounen. Se paske gen nanm toujou ki poko tande levanjil wayòm Bondye a. Gen nanm ki poko tande l. A la minit ke tout nanm sou latè fin tande levanjil verite a, levanjil de Jezikri a, levanjil kapab mennen yo nan syèl la, boum! Jezi ap retounen. So m priye ke ou menm k ap gade videyo sa, panse, you know, panse. Se bagay enpòtan m ap pale avèk la, zanmi m. M swete ke ou pase yon bòn joune e ke ou pran videyo sa a kè. Ok? Babay.